Lè Grégory te jèn ti gason, li potko marye, l ap preche Dèlma 17. Epi pou wè pafwa medam yo k ap dèyè file Grégory. Tèt Grégory byen dwat pou Grégory ap preche levanjil kristik, levanjil tewosantrik, levanjil sanntifye. Gen moun ki wè yon moun li pa konn orijin li. Jodi a si Bondye beni l ouvè pòt ba li, fò souvan tout moun voye wòch sou moun Bondye beni. Nou pa di li pafè nan tout sa l fè. Men se sèvitè Bondye Grégory Toussaint ye. Li gen yon orijin. Pastè Jean Marie te rantre avèk li an Ayiti. Grégory te konn preche nan Revèy Dèlma 17 chak ane. E depi l ap preche, tout moun vin tande l. Paske lè l ap preche, li ekspoze byen, tematik li yo bon, sijè l yo bon, aplikasyon l bon, ilistrasyon l bon. Bondye vin ouvè pòt ba li koulye a. Bondye etann e kòdon li. E m sonje Grégory Toussaint te gen yon pwoblèm. Yon pwoblèm doktrinal a yon moun ki te lakay li. Se yon moun ki enb wi Grégory a ye. Grégory pran avyon Grégory vin kote m. Li vin mande m pou m ede l. Li chita avèk mwen. Mwen di l, w ap di m pou m ede w. Men si m al kay pastè Marcel Dernival kounye a kèt, pastè Marcel pral di m gen lontan m pa t vin lakay li. Ebyen byeneme nan Lesenyè, vrèman vre, m pran pastè Grégory m mete l nan yon machin mwen te genyen. Epi m pwomennen avè l nan tout Kwadèboukè pou nou te ka rezoud pwoblèm nan. Lè m rive kot pastè Marcel avè l, pastè Marcel di, A, sè Manassé, m gen lontan m pa wè w. Grégory k pou ta mennen w lakay mwen. Li di, A pa sa w di a se sa? M di, Wi, paske m konn pastè m yo. Epi pwoblèm nan rezoud. Sa vle di kèlkeswa pwoblèm ki genyen nan sistèm nan mond evanjelik la, si yon moun vle chita yon pastè, li ka fè l. Grégory Toussaint te gen yon pwoblèm, l antre, l vin kote m, nou chita, nou pale. Epi nou rezoud pwoblèm nan. Epi l ale nan ministè l, l al rezoud pwoblèm nan. M pa bezwen apwofondi pou m di ki pwoblèm li te egzakteman, men m te chita m ede l, m ba l sous la, m ba l solisyon an, epi li aplike l, li tande m jan m te di l la. Li te tèlman ensiste l chita. Grégory Toussaint se yon jèn ki te entèg, ki lwayal, ki serye. Se pa yon jèn ki te konn manke ansyen dega. Li te respekte pastè Jean Marie Désir, pastè Jean Paulin Lassègue. Li te respekte tout ansyen ki te sou tèt li yo. Li te konn ap preche nan radyo Limyè. E nan tout kote l pase l preche, entegrite l rete. Antanke doktè, li ekri pou sistèm evanjelik la. E nou te kapab di jiskaprezan, menm federasyon pwotestan, li soutni federasyon pwotestan. Li soutni tou.